All right, all right. Bon, mezanmi, la, m te di nou, se akwoche nou paske bato enfòmasyon an, li fèk derape la, nou pral jwenn enfòmasyon, e se enfòmasyon sa m t ap tann pou nou plis. So, mete nou prè. Wè jodi a la, se yon lòt bagay. Nou pral pale de Facebook. Nou pral pale de Facebook, sa pa afè pa m. Men, lè m te aprann sa, se youn nan bagay ki te motive m, ki te di, an, an, bagay sa, e pa ka mwen sèl ki konnen l. Fòk tout moun konnen l. So, si w te lwen, pran ti chèz ba w, vin pi pre, epi kole kas la nan zòrèy ou, menm jan w wè sa a la. Si l manke atache, mande vwazen an vin ede w peze l nan zòrèy ou, paske pral gen enfòmasyon. Se Social Media Glove ki rantre lakay ou. Non pa m se Johnson Vincent. Vincent ekri a 2 zero epi CENT, w ap jwenn mwen sou tout rezo yo tou. Nou gen abò Kenny ki pral ban nou tout detay yo. Kenny, sa k ap fèt? Brother, nèg anfòm, wi, ou sa k ap fèt? Tout bagay anfòm, brother. M pa ka tann pou bay moun yo enfòmasyon. Vin pale moun yo de, nou te fè yon videyo, yon fason, si yon moun te rate videyo sa, al gade videyo kote nou te pale de top 5 platfòm ke nou konfime ki fè, ki nan fè kòb, e ke ou menm tou nenpòt kote ou ye ou ka fè kòb sou li tou. Si ou te rate videyo sa, al gade l, link la ap nan deskripsyon an. E nan 5 platfòm sa yo, idantifye kiyès k ap pi bon pou ou, epi rete konekte ansanm avè nou, n ap ba w tout detay. Videyo fèk kòmanse lage. N ap jwenn enfòmasyon. Alright, Kenny, pale m non, kisa Facebook monetizasyon an ye? E pa sèlman Facebook monetizasyon, kisa fè kòb sou Facebook la ye menm? Pale m, ban m detay. Brother, ou konn sa deja, nou la pou nou bay tout ti detay nèt, pou nou devwale tout ti sekrè. Facebook li menm, m te di l deja, se premye platfòm ki bay bon jan lajan ke ou kapab viv de li nòmalman san okenn pwoblèm. E li trè fasil. M pral bay tout detay yo nèt, m pral pwouve w dabò konbyen kòb yon moun ka fè le mwa. Lè m ap di w konbyen kòb yon moun ka fè le mwa, yon moun ka fè plis pase m, paske m p ap regle anyen k serye, epi m ap montre w konbyen kòb m ap fè pandan m p ap regle anyen k serye. Depi w ka fè views, brother, ou ka fè kòb. Se sa k kòb lan, fè views. Plis w ap fè views, se plis w ap fè kòb. That's it. San pèdi tan, brother. Donk, an gwo, travay la se fè nenpòt bagay ki ka atire atansyon, ki ka fè views, nenpòt sa li ye a. E sa k travay la. Klè. Se sèlman sa. Se sèlman sa. E sa k fè m di l fasil, se sèlman travay lan sa. E ban m montre w. Ya, e sa m ta pral di w, paske nou pa vle fokis nan bay enfòmasyon. Nou pa bay enfòmasyon sèlman, nou pa. E se sa m vle pèp la wè la. E sa k fè m di yo akwoche. Nou pa sèlman pale, nou pa sèlman pale. Ya, pa rete lwen ekran. Bon, se moman pou n apwoche. Montre m bagay, montre m bagay. Paske w ap pale m de fè kòb sou Facebook. E èske ou menm deja ou viv sa? Montre m, montre m kòman sa fonksyone. Fè m wè. Paske mwen e Sentomà m ye, m konnen anpil moun tou e Sentomà yo ye. Fè m wè. Brother, si m ap ba w chemen an, fò m deja ladan. An nou wè, m pral pataje ekran m ansanm avè w la pou m montre w Byen kontan. E konbyen kòb m ka fè nan mwa. M byen kontan w di sa, paske m konn moun ki tèlman fòkè, brother, k ap pran san l, k ap ekri yon liv, kòman pou devni milyonè, epi lè pou l al vann liv sa. Epi yo pa gon goud. Yo pa gon goud menm pou yo enprime liv la, non. Yo. Ok. Ah, jan m ap gade ekran lan la, ban m gade m wè. Èske ou wè ekran m nan byen la? M wè ekran lan. M wè ekran lan deja. E si m konprann anglè byen, kote m wè ki make paid, sa vle di se ak money ki pay, ki pay, ke w touche deja. Ki peye deja, egzakteman. Monchè, èske sa se yon foto oubyen se yon paj menm ke w, pèp la bezwen wè sa. Refresh li pou yo, pou yo wè bagay. M ap refresh li pou wè. Ou wè kote m ap refresh li an? M refresh li la, l ap mache. E m ap bezwen Ti John koupe sa a, wi. N ap bezwen koupe sa a, paske pèp la ap bezwen wè pati sa a. Ok, brother, m refresh li. Tout moun bezwen konn pati sa a. Wè sa yo se 3, gade byen la. La se 3 account Facebook m gen, account pèyman. Monchè, pati sa yo pral flou, moun yo p ap twò wè yo pou sekirite, pou sekirite. Men, yeah, exactement. Nou p ap kite moun yo wè. Ou ka scroll down, like, desann, desann pou moun yo wè. Exactement. M ap desann pi ba pou montre m ap kòmanse, pa egzanp, apati de mwa janvye. Non, m pa prale twò lwen konsa. Ban m pran, pa egzanp, me pou jen. Me 2023, m ap pale de me 2023. 2023, depi me 2023, konbyen kòb k ap fèt? Mezanmi, mezanmi, pran nòt, vin pi pre ekran, paske m panse sa a, n ap bezwen pou n fè zoom ladan l, pou n vin pi pre, pou nou wè bagay. Pale m, pale m, Kenny. Ok, brother. Ban m kòmanse, bon, ban m kòmanse depi avril. Avril. W ap wè pati sa la. Avril, me, jen, 21 avril 2023. Septanm. Yeah. Ou wè l la klè? Ok. Konbyen kòb ou wè? M vle se ou menm ki pou di l menm. Konbyen kòb ou wè m fè avril? Ban m di l pou ou, ban m di l pou ou. 21 avril 2023, m wè yo te ba w 815 dola pou nan 21 avril. 815 dola, ok. Sa se avril 2023. M kite ti tchè, m kite ti tchè a pou taks. M kite ti tchè a pou taks. 815 dola nan avril 21 avril 2023. Ok, ou kite ti tchè a, tout sa m fè nan avril yo, m pa, ti bagay ki piti yo, ou pa bezwen di yo. Tankou ou wè la, Non, fò m di yo, fò m di yo, paske avril la poko, m santi avril la poko fini. 21 avril, Li poko fini. Ok, an nou fini ansanm avèk avril la. Ok, 21 avril, yo ba w 815. 30 avril. 30 avril, yo ba w 32. 30 avril ankò, yo ba w 17 dola. 30 avril ankò, yo ba w 104, poko, poko, Talè, talè, ou di m 30 avril. Gade, an nou rekòmanse, an nou rekòmanse. 21 avril, gade konbyen kòb m fè. 815 dola. Ok. 30 avril, konbyen kòb ou wè m fè? 32 dola. M ale pou 30 avril ankò. Menm 30 lan n ap pale a oubyen se yon lòt 30 avril? Menm 30 lan? Non, e pa 32 non, 52 sa ye. Ok, 52, padon. Men ekran m nan ki parèt yon ti jan fòkè. Ya, menm 30 avril lan menm, gade konbyen yo bay. Sa se 17 dola. Ok. M ap desann toujou. Menm 30 lan ankò, m wè gon 191 ankò. Ban m tou eksplike rezon ki fè nou wè plizyè 30 lan. Rezon ki fè nou wè plizyè 30 lan, se paske account payment sa a, li gen plizyè paj sou li. Sa vle di, chak paj fè kòb apa. Ok, ok, ok. Egzakteman. Chak kòb sa yo. Sa vle di, lè mago a, plizyè paj ou genyen, plizyè aktivite, plizyè nich, lè mago a tonbe, l al nan yon sèl kont li boure. L al nan yon sèl kont pèyman. Se sa k fè w wè plizyè 30 sa yo la. Bon, ann tonbe nan me dirèkteman. Nou nan me la, 22 me. Ou wè konbyen kòb m fè? 261. Ou sot nan avril, ou gentan fè yon mago, ou prèske, ou te nan 1000 kanmenm, nan total la. M te nan 1000, ya, ya, m te nan 1000. Ok, ok. M te nan 1000. La pou 31 me. 22 me, 22 me yo te ba w 261. 31 me, yo ba w 22 dola. Ok. Menm 31 ankò, yo ba w 2 dola. Ah la. Sa se yon ti paj. Yon paj ki pa sou. Yon ti bagay pou bwè kafe. Starbucks yo ba w pou. Ya. Ann ale pou sa. Pou 31 me ankò, yo ba w 460. La, m pa konnen. Ok, sa vle di omwen m nan 700 la. Ou nan, ya, 600 a 700 dola. Ok. Gen 31 toujou. Mon lòt 31 me sa, m pa konte sa. Nan me ou te fè 700 dola. Dizon ke nan me ou fè 700 dola. M fè 700. Sa di, ann di avril m fè 1000. Me ou fè 700. Me, m fè 700, ok. Kenny, m ale la pou jwen. Nou sot nan me, nou tonbe nan jen. 22 jen. Ann ale. Fè 487 dola. Ok. 30 jen, ou fè 1 dola. 30 jen ankò, ou fè 2 dola. Poko. Bon 30 jen mwen anlè a, èske se sa l ye vre? Paske mwen 30 jen ki di m 2105 dola. Kenny. Sa a on sèl paj. Jan m di w lan, plizyè dat ou wè nan, plizyè menm dat ou wè yo, se plizyè paj yo ye, sa k fè yo tonbe menm dat lan. Genlè te m ap bwè a, m pa konn si se kleren l ye. Gade, vwazin nan ka vin fè m on travay la, m pa konnen. Ti John, koupe sa a pou mwen, paske m bezwen konn si vwazin nan te vin mete kleren nan te a. Paske m ap gade, Ti John, ou pa ka di m nan 30 jen, fè 2105 dola. Sa vle di, an total la, ou gon 2500 dola, 2500 an total, cash. Pou yon mwa. Sou Facebook. Pou yon mwa. Alèz. Mesye dam, ban m di nou, bon bagay, ou wè sa m pral di a la, Ti John koupe l, paske sa se pou nasyon an l ap ye. Mezanmi, kòb Petro Caribe a, n ap rasanble l, n ap rasanble l la, tande, twòp pale pou kòb Petro Caribe a. N ap rasanble l la, n fini, tande. Bwòdè, ou poko janm sezi, non? Ou wè 30 jen 2023 sa, ou wè konbyen l ye, sa ou sezi pou li a? 30 jen an poko janm fini. 30 jen an poko fini. An nou kontinye a 30 jen. Ah, bon, ann ale. Nou sot nan jen la. Nou sot, poko. Te gen 30 jen toujou? Gon 30 jen mwen. Gen 30 jen toujou, n ap kontinye. 0.20 santim. Ok, pa gen pwoblèm. Menm ti John. Ok. Aprè 0.20 sa. Poko. Nou tonbe nan, poko. Nan 30 jen. E pa 21 jiyè m wè nou tonbe la. Nou tonbe jiyè, ok. Nou konplete jen. Nou konplete jen. Nou konplete jen. Nan jen, fè 2500. Ya, ya. Nou konplete jen. 2000, 2000, kòman w fè nan jen? 2500. 2500 at least. Ok. Kounye a, n ap antre nan jiyè. Nou sot nan avril, nou tonbe nan me, nou tonbe jen, n ap antre nan jiyè la, kounye a la. Ann frape jiyè. E, mezanmi, ann prete ti atansyon sa. Kenny, fon ti kanpe ekran pou mwen. Remete m sou ekran. Met pwojektè sou mwen, paske sa m pral di a la, m vle tout moun prete atansyon ansanm avèk sa e gade. Paske, e se sèl platfòm kote ke, m di nou sa deja, se sèl platfòm kote ke n ap jwenn enfòmasyon yo, n ap wè reyalite a, epi nou p ap vin pou kache w anyen la. Pa gen anyen k ap vin, nou pa vin kache w anyen. W ap wè bagay, sèlman, tèlman ke li fò w pridan, e si w ap bat fè kontinye bat fè fò w pridan, paske e pa sèlman moun k ap al eseye ba ou non. Gen moun ki pral eseye pran nan kòb sa yo tou, papa. Fò w pridan, anpil child support, anpil child support pral tonbe nan kò w la. Jan Pè Jojo konn toujou di l la. Ou pral pran anpil child support wi, papa. Kòm se, yo pa konn nimewo pèsonèl mwen, se nimewo biznis lan yo konnen. Se sa k fè m p ap ka pran child support. Antouka, e pa bliye, pa bliye, mezanmi, pa bliye, pa bliye poze kesyon nou, epi mete, mwen m vle tout moun, e m bouke, m bouke wè kantite moun ki p ap fè kòb, epi ki panse ke fòk ou ta al Etazini oubyen fòk ou ta nan yon peyi, nan lòt peyi pou ta fè kòb. E m ap presize sa ankò, pa gen kote w ye ou p ap ka fè kòb la. E rejwenn avèk Social Media Globe pou nou met bagay nan men w. Nou deside fè wout la ansanm avè w, men atansyon, nou travay sèlman avèk moun ki serye. Paske m konnen si gen yon grenn bagay nou genyen lakay nou, Ayiti, li rele tan. Donk, ann itilize tan nou pou n fè l mete kòb nan pòch nou. Se sa. Nan nenpòt travay ou pral fè, menm si w tande y ap peye w pa lè, y ap peye w pa mwa, pa kenzèn, yo pa peye w, se pa kòb la yo ba w la ki enpòtan, se tan ke ou menm ou bay la. Donk, se tan sa w al bay la pou yon ti kòb pa è, ou ka mete l nan aktivite pa w pou ba w plis kòb toujou. Bon, w wè sa k bèl la? Lè w fin fè, lè w fin, pa egzanp, ou ta gen yon aktivite w ap rekòd tèt ou pou w mete l sou Facebook nenpòt kote, ey, w al dòmi, kòb ap kontinye fèt wi. Paske gen moun k ap kontinye gade videyo nan tout lòt peyi, k ap kontinye gade videyo, w ap dòmi, w ap fè kòb. Se lè sa a w ap fè kòb tout bon. Paske kote w pral travay la, kote w al travay la, yon fwa patwon an di l pa renmen fòm tèt ou ankò, l mete w deyò, ou pa gen anyen ankò. Yon fwa w gen paj ou la, se aktivite w ke w t ap record la, ki pa menm, aktyèlman la, tout moun gen ti Android yo nan men yo, tout moun gen iPhone yo nan men yo kounye a. Tout sa w ap fè, se kontni ke l ye. Ann mete tèt nou sou zepòl nou, mezanmi, ann mete kòb nan pòch nou. M bouke wè kantite moun ki pa gen ti mwayen nan pòch yo. Ann met mwayen nan pòch nou. Kenny, ann retounen sou aktivite. Nou pral antre anndan jiyè la. Paske m te wè jiyè kòmanse bèl. Monchè, talè, m rale telefòn mwen, m fè lis, m tcheke lis dèt la, paske m pral ogmante dèt yo. M te di w m ta al fè kredi. Dèt yo sou kont ou y ap ye. Ok, n ap antre nan jiyè, Kenny, pale m. Paske 21 jiyè la, depi kòmansman jiyè a, m wè w gentan nan 2109 dola. 2109. Èske w pa konn Cash App mwen, Zelle mwen, bagay sa yo? Ou pa konnen yo? Monchè, se paske m pa gen bay sa yo menm ki fè m pa mande w yo. Fò w mande m yo, baz. E gen kesyon pou, anvan m te kòmanse poze kesyon, e sa pou te mande m. Mande m Cash App mwen, mande m Zelle mwen, mande m kont an bank mwen, Kenny. Oh! Non, m pa itilize bay sa, se sa k fè m pa mande w yo. Ok, pa gen pwoblèm. Nenpòt kont ou genyen, w ap voye l mwen. Antouka, n ap pati nan. Yeah, ok. Ann vanse, ann vanse. Ya, ou te wè depi kòmansman jiyè a. Ou anonse la 2000 dola, Kenny. Ok, ann kontinye. Nan 31 jiyè, ou anonse la a 0.02 dola, 2 cents. Sa a livre la, a yo pa t bon nan men w non. Ay, mwen ki ta sipoze fè yon transfè pou ou. Sa se yon ti paj ki fèk monetize l te ye. Ok, ok. Paske m ya, m wè 31 jiyè yo ap ogmante kounye a la. M wè ou fè 800. Poko, nan 800 sa a la, si m mete l sou 2000 ou te genyen, ou gentan fè omwen 2900 dola la. Prèske 2900 cash. M gentan a 2900 la. Ok, nan 31 jiyè ankò, m wè gen yon lòt 3 dola la pi wo a la. Èske gen yon lòt jiyè ankò pou m gade si w touche 3000 nan jiyè? Non, jiyè a fini la. Ok. Sa vle di nan 2000, ou nan 2700 pou jiyè a? 2700 omwen pou jiyè a. Wow. Prèske 3000 wi, Ti John. Jen m a 2000 konbyen, jiyè m a 2700. Se sa k Facebook lan. Bon, ann kontinye. M ap kanpe peyi m an jiska oktòb. Ok. Bon, nou nan out kounye a la. Nou prèske fini. Ann gade out. Ann kontinye. Nan out 2023, m wè 21 out, ou ban m yon afè de 816 dola. W ap desann, w ap desann tou piti la. Non, m fè ti desann. Nan 31 out, ou ban m 15 dola. Sa vle di w ap nan 830 dola la, plizoumwens 831. Nan 830. Yeah, nan menm 31 jiyè, out la ankò, yo ba w 1 dola. Sa vle di w nan 832 dola la. Yeah, n ap vanse. Yon lòt 31 out la, mwen ankò la, fè 366 dola la. Sa vle di, nan 800 sa la, ou gentan 830 kòman ou te gen la, otomatikman la. Omwen m a 1000. Yeah, ou pase a 1000 dola la, Ti John. Ok. Bon, m pase byen rapid. Yeah. Ak septanm. Septanm. Nan septanm ankò, m gade non, nan septanm, 30 septanm, ou anonse la 49 dola. La, Ti John, se mwen ki ta sipoze fè yon transfè pou ou la. Non, pa gen anyen nan menm menm. La ou mal derape, Ti John. Pa gen anyen nan menm menm. Ok, nan 30 septanm ankò, ou fè 1 dola 95. La, li nimewo ou chèche pou m jere w. 30 septanm ankò, poko, ou gon 226 dola. La ou pa mal ankò. 226. W ap omwen la ou gen 250 dola, 270 dola, 280 dola nan pòch ou la. Ok, ya, septanm lan pa gen anyen ki serye nan septanm lan. Septanm pa t bon pou ou, sa vle di si w pa t tcheke m nan septanm. Paske, ya, epòk sa yo, m pa jere anyen menm. Ok. Wè la, de menm tou pou oktòb lan tou, se sèlman pèyman sa m resevwa pou oktòb lan. Gen lòt pèyman ki te an pending paske m te chanje account bank mwen. M ap tou di nou sa, lè ke ou chanje account bank sou Facebook, pèyman, yo gen dwa mete kèk jou an pending pou ou. Sa vle di, ki an atant. Se sa k fè yo te mete kòb sa an atant jiska mentnan, yo an atant. Mezanmi, tou pran enfòmasyon la, dayè enfòmasyon krisyal k ap bay la, dayè bon, al chanje kont ou nan milye, nan mitan pwosesis pou w ap fè kòb yo, kòb yo pral, y ap al kenbe kòb yo pou yon ti tan. Yo pral pran tan, egzakteman. Si w wè yo pran tan, konnen se sa w te fè. Men nan oktòb la, m fè yon 682 dola. Ok, ann kanpe la. Ann kanpe la. Nou gentan gen prèv, nou gentan gen prèv nou la. Wè la, m gentan kwè. M tounen yon kwayan, m gentan kwayan la. Men la, ou mèt remet limyè sou mwen ankò, paske m gentan kwè la. M gen kesyon m pral poze w, m vle w remete limyè sou mwen. So, nòmalman. Tèlman pa poze m kesyon pou m mande w cash app ou Zelle ou, ou pa mande m bay sa yo. Kòman w fè gentan konn sa m ta pral di w? Kòman w fè, baz, pou m voye kòb. Èske w konnen ti kay jòn nan se tout peyi ki genyen l? Tout peyi genyen l, men kote m ye a se sèl resevwa l ka resevwa. Kèt mesye, fò w chanje peyi baz, fò w chanje peyi. Ti peyi sa twò dous, m pap ka chanje. Ok, ann rantre nan manman penmba a la kounya la. La, ou pale m de, ou gen plizyè paj k ap fonksyone. Bon, nou pa, pou sekirite, nou pa pral montre paj yo, men nou montre moun yo prèv ke se pa t foto, se te real payment nou t ap montre moun. Bon, kounya la, Facebook, anvan m kòmanse fè kòb sou Facebook la la, kisa l pran, kisa Facebook mande, kòman sa ye? Bon dè, e tout platfòm yo, yo tout gen kondisyon yo. Pou kòmanse fè kòb sou Facebook, se sèlman ranpli kondisyon yo ba ou yo epi pou aplike pou monetizasyon. Lè w aplike pou monetizasyon, yo jis pase wè paj ou an, pou yo wè kòman paj ou an ye, èske w ap serye ansanm avè yo, epi pou yo ba w yon repons pozitif. M pral montre w e kondisyon Facebook mande pou kapab aplike pou monetizasyon. Ki kondisyon yo ye? Paske mwen menm m bezwen konnen. E m panse pèp la bezwen konnen tou. Ok, n ap vanse nan kondisyon. Pa egzanp, e w ap gade screen mwen la? M la, m avè w la. Ok. Mwen no monetization. Sa li menm. No monetization and breaches. Ya. Sa se yon paj Facebook ki fenk kreye. Sa vle di, se kòmsi w gen yon paj Facebook ou fenk kreye paj sa. Poko, poko, poko. Ban m poze yon lòt kesyon. Ou poko ranpli kondisyon yo. Ban m poze yon kesyon alantou de sa. Sa vle di, a chak, w ap fè 2000, 2000, w ap touche prèske 3000 dola a, w ap kreye nouvo paj pou ka fè l 4, 5000? Brother, Èske gen limit? Lajan pa janm sispann ase. Talè, èske gen limit pou Facebook di, bon, ey, ou menm ti gason sa ou fè twòp kòb wi, fò w poze w? Èske gen limit? Non, pa, e poutan, e pa sèlman sou Facebook, m gen pou m montre w YouTube pi devan. Wow! Non, sa se pou Facebook, nou fokis sou Facebook la. Non, mwa zanmi, sa se pati Facebook lan. Ok. Ok. Bon, ann kontinye, ann kontinye, ann kontinye. Pale m de restriksyon yo. Ya, egzakteman. E Facebook li menm, pou kapab monetize sou paj Facebook, e li ba w yon kondisyon, se sèlman respekte kondisyon yo. Kisa ki kondisyon yo? Ou prale la nan pati sa, w ap wè tout kondisyon li mande yo. Facebook gen plizyè sòt de monetizasyon. W ap gade screen mwen la, w ap wè in-stream ads, fan subscriptions, stars, in-stream ads for life. Tout sa yo se sòt de tip de monetizasyon ki yo. Ya, yo tout yo diferan. E monetizasyon ki nòmal lan, sa vle di y ap mete anons sou videyo, plis w ap fè views sou videyo, se plis w ap fè kòb. Se sa ki rele in-stream ads lan, se pati sa a. E, tande non, tande non. N ap gen pou n vini detay sou chak pati monetizasyon sa yo. Ap gen videyo an detay sou chak pati, kote nou pral detaye yo. Mezanmi, prete atansyon, prete atansyon epi pataje l ansanm avèk ti kouzen w lan ki kote li andeyò a, depi l gen ti entènèt li, olye l ap pèdi tan l sou TikTok, Instagram, Facebook, pou li pa pran te kòb nan pòch li. Voye videyo sa a ba li, voye chanèl la ba li, voye tout rezo yo ba li, konekte avè nou. Konekte avè nou, mwen m bouke wè ti jèn yo ki pa ka met kòb nan pòch yo. Mete bagay nan pòch nou, ok? E ti jèn yo gen talan, brother. Yo gen talan anpil. Men se sa, se sa m ap di w. E m pa vle ti jèn yo bòne. E n ap gen pou n vini, nou p ap sèlman vin ban nou enfòmasyon, n ap vin ban nou konsèy yo. Paske gen de seri de chanèl mwen menm m viv, moun ki sòti, k ap fè yon bagay konplètman biza, dwòl. Epi, yo, li sòti, men moun nan just orijinal nan fason pa l, moun nan sòti. Donk, pa panse ke jis paske fason Kenny ye a, ou oblije tankou Kenny pou fè kòb, oubyen fason m ye a, ou oblije tankou m pou fè kòb. Nenpòt jan w ye a, vini. Ya, egzakteman. Ok, brother. E in-stream nan. Nou p ap bay twòp detay paske sa yo pral vin yon videyo chak sa yo. Se sèl li menm n ap detaye pou jodi a, next video n ap detaye tout nèt. Ok. Paske se li menm ki pi enpòtan, se li menm ki pèmèt Facebook mete anons sou videyo, plis w ap fè views, se plis w ap fè kòb. Se la menm fè tout kòb ou t ap gade yo, brother. Se la. Ok, ok. Ann pati pou in-stream nan. E n ap retounen sou sa ankò, n ap, jan m di w la, chak baz monetizasyon sa yo, tip de monetizasyon sa yo, n ap gen yon videyo espesyal sou yo. E mezanmi, prete atansyon. Kenny, ann kontinye. Ann pouswiv. Ok, sa se kondisyon yo, brother. Premyèman, premye kondisyon, ou bezwen pi piti 5000 followers. Sa a fò w genyen l. Sa se premye kondisyon. Poko, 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 poko. La, li vin konplike. Li vin konplike. Li di, bon, si m fè derape, moun pa konnen m. Kote m pral jwenn 5 moun sa yo, 1000 moun sa yo k ap swiv mwen? Menm 5 moun li ka konplike, wi. 5000 followers lan, e pou ou menm li gen dwa konplike, men pou Social Media Globe, depi w gen paj ou, 5000 followers lan, nan 24 è tan nou ka ba ou 5000 followers. Talè, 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 talè. Fò pa fè aji a emosyon. M pa renmen lè gen emosyon nan bagay yo. Brother, pa emosyon. M toujou manje ti zanmann mwen. M toujou chita anba pye zanmann. M pa gen tansyon. Talè. M pa konn si se ou k ap aji a emosyon oubyen si se te m t ap bwè a ki gen ti kleren ladan l. Paske fò pa aji a emosyon. Non, n ap pale nòmal. Paske m konnen ou di m 5000, fò m gen 5000 moun kòm premye requirement lan, fò m gen 5000 moun. Sa se premye bagay la. Menm 5 moun ap difisil. Pale m kòman Social Media Globe pral ede m gen 5000 moun sa yo, e kòman sa? Brother, s on bagay ki trè senp li ye. Si w ap travay, w ap pataje, w ap kontinye lage videyo, ou gen dwa rive nan 5000 followers lan ki pral pran ti tan. Konbyen tan Men si w kontakte Social Media Globe, ou jis kontakte nou, n ap ba ou 5000 followers lan nan mwens ke 24 èdtan. W ap gen 5000 followers sou Facebook. Sa vle di Facebook k ap eseye bloke m nan la a, k ap di m fò m gen 5000 followers pou m kòmanse fè kòb la la a. Ki ka pran m dèzane a la a. Social Media Globe ap jere sa pou mwen pap pap la nan 24 èdtan. N ap jere sa. Nan 24 èdtan nou ka ba w followers sa yo. E m genlè pral bezwen 10 paj wi la, baz. Paske. Anben, m ap tou voye Cash App mwen ba w epi. Non, monchè, e ou, e ou pou voye Cash App mwen pou m ba w avèk tout 10 paj yo ankò. Non, sa s on lòt bagay. All right, n ap kontinye, n ap kontinye, se te yon parantèz. E kisa n ap bezwen ankò apre 5000 followers yo? Ok, dezyèm bagay lan, jan ke ou ka wè l lan, w ap bezwen pou pi piti 60 000 minute views nan videyo w yo. Lontan, lontan, brother, li te pi difisil. Sa k pase? Li te pi difisil paske Facebook te mande 60 000 yon minute views. Sa vle di 60 000 moun k ap gade w, yo dwe gade l nan 1 minute views. Men kounye a la, Facebook 60 000 minute views sa, se yon bagay ou ka fè l menm nan short video. Sa vle di, se tout nèt Facebook konbine ansanm ki bay 60 000 minit lan. Li vin pi fasil. Li vin pi fasil kounye a, egzakteman. Yo gade l anpil, w ap fè sa rapid. W ap fè sa byen rapid. E nou menm Social Media Globe, e m ap tou di sa, nou menm Social Media Globe, ou bezwen 60 000 minute views lan nan short video, n ap ba ou l. Ou bezwen l nan video ki dire 3 minit, n ap ba ou l. E se si se yon bagay k ap pran mwens ke semèn pou nou ba ou 60 000 minute views Facebook mande a. Talè, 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 talè. Paske bagay la vin pi nòmal kounye a la. Ou di m, 5000 lan, m ap jwenn li nan mwens ke 24 è tan, 5000 followers. Ay di sa, m tcheke pou sa, Facebook pa ka bare m. Menm. Depi Social Media Globe nan do m, Facebook pa ka bare m. Li p ap kapab. Ok. Ti John koupe sa, Ti John, n ap bezwen l. Epi, ou di m nan 60 000 minute views lan tou. Facebook kanpe pi rèd l ap takle m, depi Social Media Globe nan do m, m ka tcheke l pi rèd, Facebook pa ka bare m. Ou ka tcheke l, ou mèt tcheke l. Ok, ok. Mèt tcheke l. Donk, sa vle di ou pale m de de la, yo tcheke deja avèk Social Media Globe. Pale m de sa yo avèk Social Media Globe, yo tcheke. Kisa m ap bezwen ankò anvan m kòmanse kalifye? Ok, twazyèm bagay lan, sa pral depann de ou menm e pa de mwen menm. W ap bezwen omwen 5 videyo sou paj sa a. 5 videyo w ap bezwen pou pi piti. 5 videyo nòmal, e pa short video. 5 videyo nòmal sou paj sa a, epi pou yo ka ba w aksè pou aplike. Se 3 kondisyon sa yo ou bezwen pou ka aplike pou monetizasyon Facebook. Sa vle di, yon fwa 3 sa yo fin tcheke, nenpòt videyo m pral upload aprè kounye a la, ti santi m pral kòmanse upload sou yo jiskaske yo tounen an 1000 dola, jan m wè pa w la ye la. Egzakteman, egzakteman. E lòt bagay. Ou mèt pale. Yeah, lè ke ou fin ranpli kondisyon sa yo, otomatikman ou fin ranpli kondisyon sa yo, Facebook ap tou ba w aksè pou kapab aplike. Pa egzanp, paj sa a, sa se yon paj ki deja ranpli tout kondisyon yo, Facebook tou ban m aksè pou m aplike. Se mwen menm kounye a ki poko aplike. Ou wè, InStream Ads, se li menm m t ap pale a, kondisyon yo, li tou ban m aksè pou m aplike paske m deja rive bagay yo sou paj sa a. Ok, ok. Sa vle di, aprè tout bagay sa yo fin ranpli, yo fin tcheke, l ap parèt konsa. Egzakteman, l ap parèt konsa ou ka aplike pou monetizasyon. Next video, nou gen dwa montre w kòman pou kapab fè aplikasyon an nan nenpòt peyi ke ou ye a, kòman pou jere aplikasyon Facebook monetizasyon sa a. Wow. Mezanmi, e, ou wè la, m gentan kite, e, wè Sentoma m nan, Sentoma m nan gentan about la, M pa bezwen anyen ankò. M pa bezwen anyen ankò. Kenny, mèsi pou enfòmasyon yo, brother. E m te bezwen pèp la wè bagay sa a. M te bezwen pèp la wè ke se pa jwèt. Paske wè sa n ap fè a la a, depi yon moun konnen gen yon platfòm ki fè l deja, tag li pou mwen, silvouplè. Ya, evidaman. Depi gen yon platfòm ki fè l, menm jan n ap fè l la la, moutre w de retounen back nan plizyè mwa an aryè pou moutre w kòman sa fonksyone, kòman de A jiska Z, tag li pou mwen. Epi nou pwomèt ou pou nou kenbe men w. Ou pa bezwen Ozetazini, ou pa bezwen nan lòt gwo peyi, nenpòt kote ou ye a, depi ou deside, ou devwe, ou pral konsistan nan sa ke w ap fè yo, nou menm nou pral deside travay ansanm avè w. E gen lòt bagay ke n ap vini pou ou. Paske aprè Kenny gen tout enfòmasyon sa yo, gen tout teknik sa yo, m deside mwen menm pou m te pote lòt estrateji pou n ede lòt moun, petèt ki pa gen mwayen pou yo gen pwòp paj yo, men ki ta renmen fonksyone, petèt yo gen tan, yo gen ti entènèt yo, yo gen ti konpitè yo, oubyen menm a telefòn ou ka kreye kontni kounye a la. Nou deside still e travay ansanm avè w, nou ka ba w yon platfòm, kèk chanèl pou jere ki deja monetize pou jere tèt ou. Sa yo n ap gen pou n pale de sa yo plis. Sa yo ap vini. Nou, rete konekte ansanm avè nou. Tout moun, nan fason oubyen yon lòt, ou vle gen pwòp chanèl ou, pwòp non pa w pou jere, n ap ede w jere l. Ou vle travay an kolaborasyon ansanm avè nou, n ap kolabore ansanm avè w. Ou ale nan, sonje m di nou, nou pale de 5, nou ba w tout opsyon yo la. Nou ba w 5 platfòm ki bay kòb vrèman. E nou pwouve yo la ansanm avè w. E le jou ou deside ou di men sa a m ap chwazi, m ap fokis nan sa, n ap kenbe men w, n ap swiv ou jan w vle fè l la, n ap fè l ansanm avè w. E nou pa fè l pou kòb paske nou menm, nou pa vin la pou kòb, nou gentan gen kòb pa nou deja, n ap fè kòb pa nou deja. Nou vle w fè kòb tou. Ya, egzakteman. E, bon, sou tout sa nou pale yo, e nou pa ap rete twòp. Sèlman konsèy m ap bay ti jèn yo, kòmsi ki ta renmen monetize sou Facebook. Nou wè pwosesis yo, lè w fin gen tout kondisyon yo, bat videyo w ap poste yo, se videyo ki orijinal, se pa videyo kòmsi w pran lòt kote w poste. Menm si se ou menm k ap poste videyo, bat videyo w ap poste yo pou yo kòmsi moun k ap gade w yo konprann yo, paske Facebook li jije sa tou. Si l ap kòmsi videyo yo pa enteresan, li pral konsidere kòmsi se son de videyo ki pa orijinal. Se sa k fè ou konn gen pwòp videyo epi videyo epi Facebook di w ou itilize videyo ki pa orijinal. Nan sans li di w sa, se paske videyo ou itilize yo, yo pa enteresan pou Facebook. Se sa k fè ou toujou ap di sa. E nou pral fini, avan nou fini, m ap fè yon ti pataje ekran ankò pou montre nou lè ke ou fin aplike, kòman sa ye. W ap gade ekran m nan la, pa vre? E li poko parèt. La nou la, wi. Ok, e lè ou fin aplike, sa vle di, e ou fin gen tout kondisyon ou aplike pou Facebook monetizasyon, w ap wè paj lan, li parèt la, li make in review, sa vle di, y ap analize paj lan pou yo ba w yon repons. Repons yo pral ba ou a, sa depan de videyo ou yo. Sa pa depan, repons yo pral ba ou a pa depan de followers ou genyen yo, minute views yo, kòman ou fè yo, kòman sa ye. Sa depan sèlman de videyo yo, tip de videyo yo, anyen ankò. Sa vle di fò l orijinal, fò l nòmal. Fò l ok, a wi, sa w ap jwenn repons. E pa bagay ou pral pran videyo yon atis ou vin mete la oubyen lòt videyo moun ou vin mete la epi ou vle monetize ansanm avè l. Fò e kontni orijinal. Egzakteman, fòk li orijinal. Ah. Enben, bagay la senp wi la. Kenny, mèsi pou tout enfòmasyon yo e ke enfòmasyon fèk kare tonbe. Mwen m di nou sa deja, rete chita la, pran ti chèz ba nou, vin pi pre. Bon, m santi nou twò lwen, jiska mentnan nou lwen. So, pa bliye kite kòmantè nou e nenpòt kesyon ke nou genyen, nenpòt èd ke nou bezwen, asistans ke nou bezwen nan platfòm ke n ap itilize konnya la a. Monchè, ou konn sa m remake, se ke gen anpil moun, e sa te rive m tou, gen anpil moun, yo gen paj yo, epòk m Ayiti, ou gen paj yo, lè w pibliye videyo, paske m raple m, epòk m Repiblik Dominikèn, m te gen yon ti staff, yon ti staff ke m t ap fonksyone ansanm avè l, patnè nan inivèsite, nan lekòl, e nou te gen ide kreye, lè sa nou pa t menm panse a fè kòb, nou te just panse l, dèfwa nou te ka fè l pou n gen ti fanm nou, ou konprann, gen ti pwojektè klere, pwojte sou nou, pou ti fanm nou, nou t ap fè l. Nou pa t menm panse ke nou ta pral monetize, fè kòb, bagay sa yo. Monchè, nou te konn lage ti videyo nou, dèfwa n ap fè 50 000 vi. E gen yon prèv 50 000, wi. Wi, n ap fè 50 000 vi alepòk. Premye videyo nou lage, e lè sa videyo sa te anrejistre lakay mwen, m ap gen pou m, petèt m ap ka pataje sa. Sa pa enpòtan, men m pral di nou, imajine w ap fè 50 000 vi. Kenny gen yon videyo, m pa ka tann pou videyo sa fèt, mezanmi ret tann. Sa se yon lòt pwen pou nou touche ankò. Moun yo panse fò w ap fè milyon vi pou w ap fè kòb, se pa vre. Kenny gen yon videyo Kenny moutre m. Sa se te sou YouTube oubyen Facebook? Kote, Sou YouTube, sa se te YouTube. 200 views te gen oubyen konbyen views? Li pa t nan 200, petèt li te nan 150. Bon, ann pa pale bagay sa kounya la. Mezanmi, sa se Facebook. M p ap melanje la, m p ap melanje YouTube a Facebook. Moun YouTube yo tann. Ann pa pale bagay sa la. YouTube ret YouTube. Enben, mezanmi, se sa m ap di nou. E pa bliye, e rete konekte ansanm avè nou. Enfòmasyon nan bon ti mamit n ap jwenn yo. E n ap jwenn yo dirèk. Dèfwa videyo yo ka long, men ou mèt kwè m, si ou jwenn 30 minit videyo, se 30 minit enfòmasyon krisyal ke ou pa ta renmen pèdi. Donk, rete konekte e gade videyo yo de kòmansman jiska lafen, paske m pa ta renmen ou rate anyen. E w ap jwenn videyo chak jou. E gen jou, w ap jwenn plizyè videyo pa jou menm. Donk, rete atantif, rete konekte ansanm avè nou sou tout rezo yo. E gen enfòmasyon sansib, m repete l, nou p ap ka pataje l sou YouTube, Instagram, Facebook, y ap bloke nou paske nou bay twòp sekrè. Non, fòk ou ta sou chanèl WhatsApp nou, sou gwoup Telegram nou, sou gwoup Facebook nou. Exact. Fòk ou ta sou sa yo pou konn de seri de enfòmasyon sansib sa yo. Epi enfòmasyon sa yo pou tout paj sa yo, pa gon kote ou p ap jwenn yo. Lè w ale sou YouTube, w ap jwenn kote nou gwoupe tout paj sa yo. W ale sou sit nou, socialmediaglobe.net, w ap jwenn nou gwoupe, gon paj ki rele kontakte nou. Nan paj kontakte nou an, w ap jwenn tout mwayen ke w ap ka antre an kontak ansanm avè nou. E ou ka ekri nou sou tout rezo sa yo tou. Nou ouvè a tout moun. E se sèl platfòm pòt li ouvè pou tout moun, tout bon, wi. Alèz, sa e klè. Jimmy, antouka, pèp la, nou, le pli souvan, lè yon bagay twò bon konsa, nou toujou twouve li twò bon pou l ta reyèl vrèman. Men n ap montre nou prèv, epi gen moun k ap temwanye. Trè byento, n ap gen pou n pran kèk moun. Egzakteman. N ap gen kèk temwanyaj. E tèks moun ki pral pran sèvis yo, n ap fè moun sa yo vin temwanye. N ap gen pou n fè live pou n fè moun sa yo temwanye, oke? E menm moun ki te pran sèvis deja, m ta renmen nan next podcast ke n ap fè, n ap envite moun sa yo. E m panse gen moun, e gen sèvis tou ke nou ofri, e m ap pwofite bay ti detay sa a avan nou konkli. Gen moun, jan Kenny te di l nan videyo 5, nan top 5 nou te bay la, Kenny te di, gen moun, wè, Kenny moutre w kòb ke l ap fè. Gen moun k ap fè kòb Kenny poko janm fè. Poutan Kenny ki fè moun sa pase monetizasyon yo. Monchè, bagay yo anpil. Pèp la, m pa kwè nou vle rate anyen. So, ann rete konekte tande, e m pwomèt nou sa. Chemen ap long, pakou ap long, n ap toujou la pou tout moun. Ou konprann, n ap lonje men bay tout moun paske nou konnen gen moun k ap fonksyone ankò pi byen pase nou. Rete la, mezanmi, rete la, akwoche nou. Se pa sa ki pwoblèm nou, se pa kesyon moun ap fonksyone pi byen pase lòt. Nou vle w fonksyone menm. Nou vle w. Tout moun ap fonksyone, tout moun nèt ap fonksyone. Men sèlman, lontan yo pa t gen Cash App mwen, yo pa t gen Zelle mwen, m ap tou ba yo l, next moun yo. Monchè, fò ta tou lage pa m nan la, papa. Mezanmi, Cash App, Zelle, Cash App, Zelle, Cash App mwen, Zelle mwen, m ap oblije tou mete l, paske, ey, bon, ou pral fonksyone. Kòb mwen pa janm ase menm. Ebyen, ok, se te yon plezi, Kenny. Se ki dènye mo ou t ap di, men? M panse nou bay anpil enfòmasyon jodi a la. Se kisa l t ap ye? Brother, nou pale anpil. Videyo sa se yon videyo ki long, men m espere ke moun yo ap gade videyo sa de kòmansman jiska kounye a. Egzakteman. E nenpòt kesyon yon moun k ap gade videyo sa ki genyen pa rapò ansanm avèk Facebook, li pa fòseman Facebook, nenpòt kesyon genyen ki gen rapò ansanm avèk entènèt lan, nenpòt pwoblèm ou gen, ou di mwen yon bagay ou ta renmen fè, ou mèt fè nenpòt kòmantè anba nan videyo sa epi w ap jwenn repons. Nou gen dwa fè videyo sou kòmantè a, ou di mwens nou jis reponn kòmantè a. Oubyen Nou remèsye chak grenn moun. Yeah, egzakteman, ou ka ekri nou dirèk sou WhatsApp, nou gen nimewo WhatsApp nou. Si toutfwa ou sou gwoup Telegram, ou di mwens chanèl WhatsApp, gwoup Facebook nou, w ap jwenn bon jan enfòmasyon. Johnson te di l deja, enfòmasyon sansib yo, nou p ap janm fè live ansanm avè w. N ap lage yo sou gwoup, sou chanèl. M remèsye chak grenn moun k ap gade videyo sa a. Randevou a, li pa lòt pou yon pwochèn videyo. Tchaw! N ap kwaze yon lòt fwa. Alright.